So, Massive Beat se yon beatmaker, li se yon chantè, li se yon rapè. Alò m pa itilize tout. Alò m fè beat, m chante tou. Dèfwa m ka fè yon verse rap, sa pral depan de feeling mwen. Men mwen plis chante, m fè refren, m sou album Fantom, m fè plizyè lòt mizik e gen videyo tou. Si nou tcheke sou YouTube, n ap wè bagay yo. Ou konprann? Tape Massive Beat, n ap wè tout bagay. So, m nan Tapajè Record, but sa pa gen anpil tan, sa ka gen 3, 4 an, 4 an. Alò, m nan Tapajè Record, m ap frape a Fantom, epi a plizyè lòt atis tou, Gaga, Dotty, plizyè lòt jèn, ou konprann, alantou. Pou m te rive nan Tapajè Record, se akoz yon ti dam mwen te byen avè l, ki rele DS. Nou te konn pale, e zanmi m, n ap pale depi lontan, epi sa rive yon bon lè, li di m konsa, a, Massive Beat, m gen yon pwojè pou ou. M di kisa? Li di m, ou pa ta renmen vini travay nan Tapajè Record? M di, bon, sa pa pwoblèm. M te ret Miragwàn, m fini lekòl mwen. M di, a, sa pa pwoblèm, m ka vini. Epi, m vini. Epi nan moman tou, bagay yo te yon ti jan fucked up, ou konprann? Bagay yo pa t oke pou mwen, m di oke, but oke, m pran lari, m deside, m tou bay tèt mwen a mizik, ou konprann? E lè m vin nan Tapajè Record, m deside vrèman a karyè m. Eksperyans pa m a ekip Tapajè a, se pi gwo eksperyans mwen nan mizik. Egzanp, Dotty, Dotty se youn nan nèg tou ki kenbe men m anpil. Lè m fèk vin la, se premye nèg. Se misye, se a misye, e li k fè m wè, e DS ki fè m wè avèk Dotty. Dotty annik di Massif, yo ou kapab. Epi m kòmanse travay a Dotty, epi Fantom vin tande m tou. Konprann, tandout lòt nèg vin ap tande m. Fantom di, a, ou kapab wi, Fantom travay avè m. Epi nou travay, nou ale pi devan, ou konprann.